Hello guys, m salye nou tout, m espere ke nou tout anfòm. E byenvini sou chanèl Atis Ti Siga. E nou te fè yon bon ti tan te kanpe, men nou tounen, nou tounen. Ebyen jodi a la nou vin pote yon ti videyo pou ou, e ki trè senp, ke ou kapab pa t konnen, ke ou menm ki konn sou yon aplikasyon oubyen ou sou yon sit, piblisite ap plede pase sou li, li enpeche w ap gade sa w ap fè a, ok. Ebyen jodi a nou vin montre w kòman ou kapab fè sa. E nou prale la e sou Play Store, ok. Nou prale sou Play Store, lè w rive sou Play Store, ke w ap kapab make, men ni, w ap wè l la, w ap kapab make AdGuard. AdGuard la e se aplikasyon sa ki kapab fè w kòmsi bloke de piblisite ke ou kapab lè w sou yon sit oubyen lè w sou yon aplikasyon. Ok, lè w fin klike sou li ke w ap telechaje l, mwen menm m deja genyen l, epi lè w ap gade la tou, lè w desann pa anba la, e yo di w à propos de l'application, wè yo defini sa l ba w, yo di w le bloqueur de contenu AdGuard est une application gratuite qui bloque des publicités dans les navigateurs, ok. M pa bezwen fin li tout, epi la ke w ap telechaje l. Aprè, si w pa vle telechaje sa, e gen youn ou kapab telechaje sou Google Chrome, ou kapab ale sou Google Chrome osi. Mwen menm se sa sou Google Chrome nan m te telechaje, m pral montre nou kòman pa m nan sèvi, ok. M pral montre nou kòman pa m nan sèvi. Ou al sou Google Chrome, ou kapab make, ok. Lè w rive nan ba de rechèch la, ou kapab make AdGuard APK. Ok. Lè w make AdGuard APK, ou kapab vini la, ki ou wè kote ki make, ou pran premye kote ki make bloqueur de pub pour Android. Ok. Ou klike sou li. Epi la, ou li telechaje. Kòm pa m nan mwen menm, m gentan telechaje l, m pral montre nou kòman pa m nan ye. Ok. E m pral sou pa m nan la. E ou wè pa m nan la, men pa m nan la. Lè m klike sou li. Ok. La, e li gentan telechaje depi kèk jou sa. E w ap gade la, ki valè anons ou ki valè kòmsi piblisite ki bloke. Paske gen de jwèt m konn ap jwe, konn gen anpil piblisite ki konn ap pase sou yo. E depi m telechaje aplikasyon sa, pa gen bagay konsa ankò. Men pa bliye lè w telechaje pa w la, ti pwen sa wè la, la l fèmen, la li fèmen, lè w peze l konsa fòk li ouvri. Ok, la ou ouvri l, tout piblisite ki te konn ap pase yo, oubyen lè w te konn ap gade yon bagay, piblisite sa p ap pase ankò. Epi lè w ap gade la, ou wè anons bloke, sa se tout anons ki bloke pandan tout jou m ap itilize aplikasyon sa. Ok, enben se sa m te vin di nou, epi n ap tounen nan yon lòt ti videyo. Ok, mèsi, e pa bliye si w te renmen ti videyo sa, e ou kapab kite yon like, ou kapab kite yon kòmant. Dakò.